Hello, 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 bonswa, bonswa, bonswa tout moun. Bonswa avèk ansyen abòne m yo. E bonswa avèk nouvo abòne m yo. Bonswa a ou menm ki pral abòne avèk chanèl Z Original. Nou kontan e nou salye tout moun dans le nom de Jésus. E li menm ki mouri, Jezi ki mouri, ki resisite, li menm ki monte nan syèl, e li menm k ap retounen vin chèche nou, e pou nou ale avèk li. Men pou nou ale avèk li, se moun ki prepare. Jan n te di l deja, se moun ki kenbe rad yo blan e se moun ki rete nan fidelite. E nou salye tout zanmi ki te kòmante, ki te mande nou rès istwa la. E se egzakteman sa nou pote pou ou jodi a. E abòne avèk chanèl Zèt Orijinal, kòmante, like, pataje avèk yon zanmi, yon fanmi pou ede nou avanse avèk chanèl la. Wi, jodi an nou, mwen vini pale rès videyo a. Alò, dizon, se pa rès lan, se pati 2. Nou te wè pati 1 an. Mwen te rive egzakteman kote dam nan. Madam nan, mari li te kite l nan lari an, li te anbwase l, li te di li, Zanmi an rele m cheri, e men machandiz yo, ou mèt ale, mwen menm mwen pral kote zanmi an, paske zanmi an te mande l pou l te vin kote l, pou l te pote l sekou. Nan moman li pa t konn kisa zanmi an te genyen, pa vre? Nou tout nou ta renmen konnen tou, kisa zanmi an te genyen ki fè ke li te rele l la. Madanm nan te tris nan wout lan, n ap fè yon brèf rapèl. Madanm nan te tris nan lari an paske mari a te ale kite l. E nou sonje m te di gen yon chofè machin ki te vini. E se egzakteman sa nou pral pale. Lè chofè machin nan rive bò kote madam nan, li di l, W ap tann yon moun? M wè w tris. Solèy la cho. Ou pote tout machandiz sa yo pou kont ou. Ou pa gen moun avè w. Li kòmanse di l anpil ti pawòl ki pou atire madanm nan. Sa m ap di nou la a se vre wi, pi devan nou a konnen pou ki sa te fèt. Li di madam nan, ou s on bèl fi, ou byen kanpe, ou ta dwe chita. Se egzakteman mwen menm ki vin delivre w la, se sa m vin fè la. Si w bezwen yon boutik, m ka ba ou l paske w s on bèl fi, ou s on moun ki pou chita nan boutik ou pou w ap vann, ou pa yon moun ki pou ap pran solèy, pou w ap maltrete nan jan sa a. Li vin bay madanm nan sa yo rele yon atansyon, paske nan moman an, se li k parèt sou chemen l. Yon atansyon pou l atire li, pou l fè l wè, ebyen, si w te nan wout la avèk mari w, mari w ale, mwen menm, men m vin delivre w, m se yon sovè ki vin delivre w. Pawòl tout gason, pa vre mesye yo? Pou nou atire yon fi ki sèl, yon fi ki dekouraje, yon fi ki tris, anpil gason k ap konnen tout sa pou yo ta di. Ebyen, se egzakteman, chofè machin nan, se sa l vin fè. Li di madam nan, bèl moun tankou w, kòman w fè nan soufrans sa a? Kot mari w? Fi a di, sa w ap di m yo, yo pa enterese m, sa w ap pwomèt mwen machin, boutik, yo pa enterese m paske mwen genyen mari. Hum. Epi, madanm nan di mesye a, Kite m al fè wout mwen. Madanm nan kòmanse pran chay yo mete sou tèt li epi pou l derape. E pandan madanm nan kòmanse mete chay yo sou tèt li pou l derape, mesye a di li, ou prale cheri, kisa w vle m ba ou? Madam nan di, Mesye, mwen di w mwen gen mari. Mesye an di, chofè machin nan di, men machin sa k lòt bò a, e pou ou l ye. Si w bezwen youn ki pi bèl pou w sòti, pou w al pwomne, pou w al flannen, m ap ba w youn ki pi bèl. Ou, mwen se moun pa w la, se mwen Bondye voye sou wout ou. Madam nan reponn, li di, Moun pa m nan, Bondye ban mwen l deja. Mwen gen mari. Epi lè l di madanm nan, Ki moun menm ki mari w nan zòn nan? Madam nan reponn, Jan ki mari m. O! Mesye a kòmanse pral vèni mesye Jan. Pou l di l kisa? Jan mari w vagabon, Hein? Mari w p ap fè anyen pou ou. Jèn timoun tankou w, ou fèk marye, pou nan pote bout sak, pou nan pil mizè sa yo, ou pa gon machin, ou pa gon pikòp ki te kapab ede w pote machandiz yo. Ah! Jan mari w vakabon epi w pa vle aksepte mwen kòm yon sovè k vin delivre w pou m mete w, pou m mete w byen, pou m, pou m fè w viv erez. Madam nan di, Menm lè mari m ta vakabon, mwen menm mwen p ap viv pou mari. Nou tande sa? Mwen p ap viv pou mari. M ap viv pou fè Bondye plèzi. Alelouya! Hein, yon bèl istwa. Epi madam nan pran chay li, li met sou tèt li, li vire, li kite mesye chofè machin nan kanpe. Li kite l kanpe. Chofè machin nan mache dèyè li, li met ajenou. Li kouri al pran kòb nan machin nan, li di, m gen kòb, men kòb m ap ba ou pou al anfème yon lokal pou w ka mete machandiz yo pou pa vann, pou pa ap mache konsa nan lari. Fi a di, Se poko lè m ki rive pou mwen anfème yon lokal pou m fè yon boutik ou di mwen ke pou m fè yon depo. Men jou a la. Mwen pa bezwen kòb, mesye. Mwen pa bezwen machin. Mwen se yon fanm marye, mwen se yon dam marye. Mwen pa bezwen kòb ou. Mwen pa bezwen machin ou an. E mwen pa bezwen boutik w ap ofri m nan. Si m ap travay, m ap fè komès, rive yon lè, m ap fè, m ap miltipliye sa m genyen, m ap sanble, jiskaske si Bondye vle m genyen yon machin, si Bondye vle m genyen yon boutik, yon depo, l ap ban mwen l. Men ou menm, ou pa ka, ou pa kapab s on moun ki vin sove m. Mesye a etone, mesye a di, Kèt! Men m met ajenou wi, ou pa aksepte m, madam nan vire ak machandiz li sou tèt li. Bout sak anba ponyèt li, li vire l ale. Kote mari a? Mari a te kite l nan lari an, mari a ale, epi yon lòt moun vin pote l sekou. Ebyen w konnen, madam nan pa t aksepte chofè machin nan. Li pa t aksepte l. Li te kenbe yon sèl bagay, li gen mari, e si pou Bondye ba li yon boutik, si pou Bondye ba li yon machin, si pou Bondye fè l reyalize yon depo pou l pa mache al vann nan mache ankò, Bondye kapab fè sa pou li. Kisa w twouve nan fi sa a? Si te ou menm, kisa w t ap fè? Hum. Kisa w t ap fè, ou menm jèn fi, ou menm madam marye? Kisa w t ap fè? Lè w gade w wè se bout, se, se yon boutik yon gason ofri w. Se yon machin li ofri w. E ou poko prèt pou travay pou posede machin sa. W a di m sa w panse nan yon kòmantè. Ou poko posede, ou poko rive travay pou ta posede yon machin, pou ta fè yon boutik, pou ta genyen yon depo. Epi men ou jwenn yon moun, s on paredi, e vrèman ou nan soufrans, w ap mache a pye, se bourik ou genyen, cheval, milèt ou posede, machin non ou pa genyen l, kisa w t ap fè si te ou menm? Ou t ap aksepte pran machin nan? Oubyen non? E se sa k fè nou te di o debi, rezilta yon fanm ki fidèl. Rezilta yon fanm ki fidèl. Nan moman madam nan li pa fidèl ak mari l. Non. Li fidèl, li pa aksepte òf lan. Li pa aksepte pwopozisyon an. Li pa aksepte pran kòb la paske l konnen Bondye ka ba li tout bagay. Bondye gen tout bagay, e lè lè l rive, si sa nan volonte Bondye pou l ba li yon boutik, pou l ba li yon machin, li pa bezwen al pran ni nan men yon lòt gason. Pandan madam nan vire, li ale, epi, ou konn sa k pase? Ou ta renmen konn sa k pase a? Ebyen, nan yon kòmantè, n ap pote, n ap pote nimewo 3 a pou ou, pa vre? Abòne, like, kòmante. Rezilta yon fanm fidèl. Ou ta bezwen konnen sa k te rive l? Èske l te vin aksepte tounen kase tèt li pou l vin pran kòb la pou l al anfème lokal, pou l met fè boutik, pou l fè depo? Èske l te aksepte pran machin nan? Ou ta bezwen konnen? Ebyen, nan yon kòmantè, di nou pou nou pote pati 3. Ke Bondye beni w. Ke gras Senyè a kouvri w. Abòne, kòmante, like, pataje ak yon lòt zanmi.